Se nan geto pou wè kote lapli tonbe. Dlo labou anvayi lè pou soti marèl w ap jwe. Se nan geto pou wè bebe a fèk pale. Premye mo k soti nan bouch li langèt manman w tande. Se nan geto pou wè lè ti mari. Pwoblèm non. Mizè m pase m jwenn 100 dola sa prete frè. Kòm misye pa ta banm fanm sa vre. Eni. Sèl ti grenn 100 dola sa men. Ti misye pa banm kòb la, sa pa banm kontak fanm sa papa. Ah, misye la fè grandè frè. Mwen menm. Ale papa. Pwoblèm, chalè men, vye mawozo sa menm m panse men, pou m ka separe kòb mwen konsa avè l men. M met may mwen m fon kòb sou yon nèg epi m separe kòb mwen konsa a nèg bay. E nèg misye wi. Mwen panse nèg Pòtoprens konn bay piyay men. Vye mawozo mòn men. Yo, Max the best, sa k gen? Yo, frè pa m! Sa k gen, mafya? Yo, nou poze men. Ah, m tcheko m pa janm wè. M tcheko nan house la men. Sa k gen men? M pati house la byen fre men. Sa k gen, mafya? Poze, poze, poze men. Chalè k mete m deyò la, l fè cho men. Sa k gen, met nan men m non. Fè cho la men, nou poze la men. Ah men, reflechi m ap reflechi la, e papa. On vye, ou konn vye mawozo Dyesèl. Vye nonm tèt kale a. Ah, chòv nèg chòv la. M gon razè nan dèyè m chita m ap reflechi ansanm avèk misye men. Yo met may mwen men, pou m brase ti bray ki fèk vini an men. M bay misye dyalòg, m brase misye men. Oh oh, misye bezwen m separe kòb 50 50 avè l. Ou pa rekonèt sa papa. Misye genlè panse nèg Pòtoprens konn bay piyay. Menm moman an men, sa m fè? Menm moman sa m fè baz? Kisa m fè baz? Sa w konnen m fè men? M jere misye yon tèt pawòl men, m bay misye 20 dola nan 100 dola m fè. Alèz fini, frè, pa pale anpil ankò non, 20 dola epi. 20 dola m jere misye epi m kanpe dan men. Yo, ou pa zanmi m non papa. Ou pa zanmi m non, w ap fè kou sa ou pa janm rele m menm. Ou konnen mwen ka jere kou sa yo men. Akoz m konnen w pa t la men. E sa k fè m pa ba w monchè. A mwen ti vre non, Ayiti gon bagay manifestasyon papa tèt chaje men. Gade peyi lòk. Peyi lòk wi papa. Kòman sa antre ou menm? Ah, m Ou te jwenn kle a, ou te fè kopi kle a. Jan m tande peyi lòk anba a, men nou. M te gentan fè rezèvasyon papa, m te rantre byen papa. Kote w pase? Pa Sendomeng? Pa Sendomeng. Vòl, yon vòl, vòl dirèk m pran lage m la papa. Vòl dirèk li papa. Oh men, m pa konn sa nèg yo ap fè anba, m tande peyi bloke men. Ah, tèt chaje papa, manifestasyon chak jou. Moun ap mouri. Woo! Ah monchè! Ou pa t sou sa monchè. Oh, m pa t sou sa. Oh! Ou pa vin la. E pa misye non, nèg la. Mwen m panse peyi a te tou lòk ansanm avè l Ayiti men. Misye moute men. Gad misye! Paske misye, lòt misye te fèk vini lòt al Ayiti a men. Ti pastè, ti pastè. Ti pastè di bagay konsa bon frè. Non, misye pa di konsa bagay sa. Sa ki rive sou mwen non men. Sakrifis papa, sakrifis. Ah, men rive sou mwen men, rive sou mwen. Depi ou jennen frè, oblije fè sa se papa. Mèsi pou chè, rive sou mwen granmoun non men. Wi papa. M pran m nan frè m pa m nan. Bon bagay papa. Men bon, men bon, men bon. Ou te fè m de la jodi a papa, sa m pa prate. Ou la, ou la, monchè, frè pa m, frè m, frè m. M ap prate 50 50. Sa k gen la menm, sa k gen la? E pa sa k gen non, e kontak fanm nan pou ban mwen apa. Sa k gen? Kontak la? Jodi a m ap pran kontak la? Wi, jodi a frè. Kontak. Ou gen telefòn wi? M janm pa mache avè l. Anben, kot telefòn ou menm? Nou pral ba w kontak menm. Wi. Ou pral jwenn pil kontak ou la, e papa, pou ti pale di wi papa. Ou pa di m nimewo a wi frè. Fanm nan tou madanm, bon m mete l pou ou monchè. A monchè, di m nimewo a. Ou mèt ban m mete l pou ou menm. Yo frè, ou gen entènèt wi? Sa ou fè nèt la frè? Non, si w gen entènèt menm. Pa menm mande m si m gen nèt monchè. Sa e mwen, sa e mwen m pral konnen monchè. Non, m bezwen konn si misye gen entènèt. Wi, m gen nèt papa, m pa janm pa gen nèt frè. M pa janm pa gen nèt. Misye nimewo a la tap tap wi, m pral voye misye kontak fanm nan la rapid vit wi. Alèz, alèz. Yo, m gen Facebook ou a baz. E la Facebook ou a? Ki pa Facebook li sa pale la? Retire kòd la m. Men Facebook la e frè. Non, m pral ba w kontak la, ou pa bezwen pè non baz. Nik retire kòd Facebook la menm. Yeah, yeah, misye ou gi zo Facebook ou itilize. Alèz wi. Sa byen sèvi wi, bagay serye. 200 dola m gen deyò papa, ban m kontak fanm nan. Yo poze w monchè, m konnen 200 dola w genyen monchè, m konnen men. Misye pa konn sa m jere m fi a non frè. Non misye pa konnen men. Yo baz, men kontak fanm nan, yo mèt voye demann ami bay manzè men. Kòman demann ami an frè? Yo, e pa kontak Facebook m ta ba ou. E pa sou Facebook misye voye men. Kisa m ta pral fè pou ou la baz? Ann ale frè, kisa w te vle? Alèz, alèz. Kisa w te vle? Kisa w te vle? Sa di m fè la menm. Kontak ou te bezwen. Se nimewo w bezwen baz. Tcheke ma 200 dola lakay la. Ah! 200 dola pou tcheke. Kounye a m. Envestisè bat kò nan zòn nan.